Nan peyi Etazini, Donald Trump pa sispann fè kanpay paske nou konnen pral gen eleksyon nan ane ki pral vini la yo, ebyen Donald Trump li menm l ap fè kanpay, li menm ale pi lwen, l ap kritike Joe Biden, m pral gen pou m fè nou wè sa. Epi yon lòt kote, nan peyi Togo, mezanmi, fanm yo, se yo menm ki òganize sa ki rele plante diri a, mezanmi, nan peyi Togo la, ebyen se fanm yo ki dirije bagay sa. M pral fè nou wè kòman fanm yo yo menm, yo plante diri yo e kòman yo rekòlte yo nan peyi Togo. Ret branche, m pral esplike w. Bonjou, bonswa tout le monde. Kòman nou ye? Bon, e sa fè lontan ke nou pa wè mwen. Jodi an mwen trè kontan rejwenn nou nan yon lòt videyo. Ebyen, jan m te di nou nan tit la, ebyen, m pral fè nou wè la e swiv avèk mwen, epi Donald Trump li menm ki ap fè kanpay, ebyen, Donald Trump depase limit la kote l ap kritike moun, e Donald Trump fè konnen ke li pral òganize anpil bagay. Swiv avèk mwen. Depuis plusieurs mois, Sleepy Joe, comme il aime à l'appeler, comprenez Joe l'endormi, concentre toutes ses critiques. Joe Biden is not the leader of his party. Joe Biden is a helpless puppet of the radical left. And he's not radical left. I don't think he knows what he is anymore. Pour se faire réélire, Donald Trump n'hésite pas à caricaturer le programme de son adversaire pour mieux mettre en avant le sien, notamment concernant l'économie. Le 16 juillet, deux énormes pick-up ont ainsi été installés à la Maison-Blanche pour symboliser la baisse des charges amorcée pendant son mandat. Le véhicule bleu symbolisant le bilan démocrate, le rouge plus léger, le républicain. Today to celebrate and expand our historic campaign to rescue American workers from job-killing regulations. Our very way of life are threatened by Biden's plans to transform our nation and subjugate our communities through the blunt force instrument of federal regulation. Car c'est bien sur son bilan économique que Donald Trump a longtemps espéré se faire réélire. Sous son administration, la croissance du PIB s'est établie entre 2 et 3 par an et le chômage n'a jamais été aussi bas. Mais le coronavirus est venu changer la donne. Très critiqué pour sa gestion plus économique que sanitaire de la crise, Donald Trump est en train de changer de cap. We're asking everybody that when you are not able to socially distance, wear a mask, get a mask, whether you like the mask or not. Donald Trump s'érige aussi en défenseur des institutions. Juste après la mort de George Floyd et les manifestations qui ont suivi, il a pris le parti des forces de Epi yon lòt kote, nan peyi Togo, mezanmi, gade kòman fanm yo yo menm y ap travay di, se pa sèlman Ayiti sèlman, ann nou swiv avèk mwen. Dans le centre du Togo, la culture du riz est dominée par les femmes. Avant, dans cette région, on semait à la volée, jusqu'à ce que cette Togolaise se professionnalise au Mali, dans un pays pionnier en matière de riziculture intensive. Elle a ramené ici le procédé qui consiste à replanter de jeunes pousses. Je viens contrôler s'il y a des choses qui font que ça ne répond pas. Je viens corriger. Parce que des fois, quand tu n'es pas là, et surtout au moment de semer le riz, comme on n'est pas habitué de ce système ici, les gens n'arrivent pas vraiment à respecter. Crise sanitaire oblige, la main-d'œuvre affectée au repiquage de la céréale a été réduite au tiers. Et sans motoculteurs, ça complique le travail. Mais si le rendement est bon, les récoltes dans 3 mois pourraient atteindre une vingtaine de tonnes. Nous voyons qu'ils ont le courage. Regardez vous-même tout le travail qu'ils ont fait. Vraiment, c'est pas facile, mais ils se débattent. Les meneuses ont l'habitude des obstacles. Il a fallu du temps pour que les maris acceptent l'indépendance des femmes du groupe et les longues absences de la maison. Avec le temps, ils ont compris que vraiment, quand une femme travaille, c'est de l'avantage pour l'homme. Nous avons maintenant le soutien de nos maris parce que ça marche et on arrive aussi à contribuer aux dépenses du foyer. Les productrices ont vite compris l'avantage de vendre leurs produits finis. C'est trois fois plus de gains. Prochain objectif, quadrupler le chiffre d'affaires à condition qu'elles obtiennent des financements pour satisfaire les besoins toujours plus grands de transformation. Nous avons assez de commandes. Les gens s'intéressent à ce riz, mais nous n'avons pas assez d'équipements pour. Mèsi avèk ou menm ki tap gade videyo a, si ou pako abòne, abòne avèk chanèl la epi pataje videyo yo sa trè enpòtan, nap kwaze nan yon lòt videyo.